Bonjou, bonswa. Kòm nou konnen l, Frape Pòt Ayiti se emisyon pa w la ki rantre lakay ou. Ou wè jou sa rive, ou wè François Jacquelin nan mikwo a, ou pa bezwen konn anyen ankò. Frape Pòt Ayiti se emisyon pa w. Ki pral gade show sa ki sou Frape Pòt Ayiti, se pi bèl, pi bèl show peyi an, ki se Frape Pòt Ayiti e Enfo Vann Bèf. Nou salye w, kisa w genyen an fè soti pou ti machann yo nan mache jedi a? Bon, mache a, se yon mache leta. Primati konstwi ba pèp la. Pou tout jèn ti mesye ki te ladan l te fè l. Sa vle di, antoutan ke mache a te bati sou pye m. Gon kolonn ti mesye ki te nan mache a, e pa t anyen sèlman yo t ap fè. Lè nèg Bèl Ayiti yo lage, e nou te nan prizon tou, fè ak yon kòb n ap touche. Men kòm e timoun zòn nan l ye, nou vle fè yon bagay sosyal nan zòn nan. Men, jodi a, ki kontribisyon machann yo ba nou pou nou fè sa k ap fèt la la? Oubyen ki kontribisyon Leta ba nou pou fè sa k ap fèt la? Leta pa ban nou anyen. E ni machann yo tou, machann yo, nou pwòpte yo ban nou 25 goud. Nan 25 goud sa a, e pa manje n manje yo. N achte pèl, n achte ratò a, n achte zouti, bwouwèt pou timoun pou nou, pou nou travay, pou nou fè nou pran l, pou nou fè yon travay. Lè machann nan wè 25 goud la l bay la, pou l wè poukisa li bay li. Ok. Jodi a la nou wè n ap fouye yon fòs, yon fòs kote tout moun ka viv li, e ki èd nou jwenn, nou jwenn, e ki fè n ap fè gwosè bagay sa, paske se bagay leta pou ta fè, se nou Bèl Ayiti k ap fè l, ki èd nou jwenn? Nou pa jwenn èd ni nan men leta, ni nan men okenn otorite. Men pa fòs kouray nou, se nou ki vle antre tèt nou nan sa n ap fè a. Nou deside fè tout sa n ap fè avèk pwòp kontribisyòn nou. Ti mesye Bèl Ayiti yo, nou menm nou kwè pou nou fonksyone, nòmal patisipasyon pa yo, sa y ap ban nou an. Ay, mache a pa ka viv san twalèt, li pa ka viv san dlo. Gen de lè moun nan vin nan mache a, l vin vann, se 25 goud pou l peye pou l al lakay li, pou l al twalèt. Sa pa fè sans. Se yon gwo mache leta konsa. Gwo mache leta konsa, ou pa ka fè konsa, ou pa ka fè konsa. Sa vle di, nou vle pou nou gon twalèt, nou vle pou leta ba nou ti patisipasyon an pou mete pou nou fonksyone. Enben, nou remèsye w zanmi m. Ankò yon fwa, se Baz Bèl Ayiti ki nan mache jedi nan vil Okay. Dakò zanmi m, nou remèsye w. Mwen ye, bon, kòm dabitid, nou konnen ke non pa m se Milo, e se prezidan Bèl Ayiti. Kòm dabitid, Bwaye abitye fè sosyal avè nou e nou menm pou n fè sosyal avè popilasyon k avè nou. Jodi a nou nan mache jedi a, e nou la pou n fè sosyal, pwòpte e tan dotre choz ankò. E m panse ke kachnen sa yo n ap remèt yo a tout machann yo, vi a kovid 19 la nan moman k ap fèt. Travay la k ap fèt la paske yo te merite sa lontan. Y ap mande travay sa lontan, ou konprann, jis yo pa t pran kalite. Men nou menm kòm ekip Bèl Ayiti, nou la nou deside pa ta rantre nan mache a pou n ba machann yo tout sa ke yo pa t ko konn jwenn, ke pou yo satisfè a 100%. Paske jodi a la mwen nou pran yon inisyativ, n ap fè yon bèl fòs twalèt. Kisa nou jwenn kòm mwayen? Ak kisa nou, kisa, kiyès moun ki vin ede nou, oubyen kisa nou jwenn kòm mwayen pou nou fè travay n ap fè a la? Bon, daprè kesyon ou poze a, nou pa gen okenn moun ki ede nou. Moun ki ede nou se machann nan yo. Se machann nan yo avèk kotizasyon 25 goud yo chak bay, ou konprann, jis nou menm pou n achte fè, siman, sab, ranblè, blòk pou nou, jis pou nou fè twalèt la pou nou ba yo sa yo bezwen an, sa y ap chèche a, ou konprann, paske y ap mande twalèt la lontan. Ki mesaj ou genyen? Men mesaj m genyen jis m panse ke moun ki pi wo yo, jis m pa ka lonmen non moun, jis moun ki pi wo yo, m panse kòmsi ke gen yon seri de materyèl ki t ap vrèman enpòtan pou nou, ou konprann, yon seri de materyèl ki t ap vrèman enpòtan pou nou, si yo te ka pase, kanmenm depi yo rive nan mache a, yo ta mande nenpòt machann pou nèg Bèl Ayiti yo, mwen kwè y ap jwenn nou nan mache a kanmenm. Jis pou ta ede nou ban nou bakòp paske travay la bèl, nou gen dwa pa ko fin fèt li pa bèl, men depi l fin fèt la, pa gen moun ki p ap wè l bèl. Sa nou Jis ap mande yo sipò yo, jis pou travay la ka fini paske nou fèk kòmanse. Nou salye w man, e nou remèsye w, e nou di travay la bon, bon kontinite mesye. Se travay, se yon bèl travay, e n ap toujou sipòte, n ap toujou sipòte Baz Bèl Ayiti. Se te zanmi w François Jacquelin ki te la ansanm avè w nan mache jedi pou nou te rann travay sa Bèl Ayiti ap fè a. E ou pral gade sou paj Pòt Ayiti, e w ap tande l sou emisyon Baboukèt la Kase.. La, nou pa ka gen pak kiltirèl ankò. Lè w di pak kiltirèl, ou di ke yon kote k bèl. Ah, se pak fatra de preferans. La pa ka gen pak kiltirèl, mesye. Se fatra, la, si n ap gade la, imaj la, pa gen pak kiltirèl ankò. Pandan se tan kote gen sosyete k ap viv, gen tout sòt de moun la. Wi. Gen madan chèf la, gen madan avoka la, gen madan jij la. Gen tout sòt de moun la. Se pa bèt ki la, nou pa ka pran fatra vin lage tou pre la figi moun yo la. Pandan se tan machin yo menm pa ka fonksyone. Si y ap lage fatra, ke yo lage fatra yon kote nòmal,